tèlman an avans pou m satisfè n ap mande m vin ansyen. Ah! Sa pa gou nan dyòl. Li pa te ka gou nan dyòl ou. Depi w piti se cha w ap manje. Kounya, gou yo envèse nan kràn ou, ou pran bon bagay pou cha, ou pran cha pou bon bagay. E pa betiz pou vin di. Admèt ke mizik la te ka pi bèl. Men wi li te ka pi bèl. Li te ka yon pi bèl mizik. Si manman w pa t twò okipe nan ranmase zo, li pa t gen tan pou l bay yon featuring. Paske m konnen malgre men longè fèy li, li p ap janm ka mezire talan King nan non pou l ta chita sou yon mizik. Li p ap janm kapab non, ou pa wè l fò. Eh wi. Antouka, atis pa sezon lan voye kaka ankò. Nan tout dyòl ou se manje prefere w.